Bonjou, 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 bonswa entènèt, kòman nou ye? Ou sou chanèl pa w la, chanèl enfo a, ki se Ketly Augustin Poléis. Jodi a nou vin pale avè w konsènan de sètifika de bòn vyeyès Ayisyen ap soufri pou li nan lakou Chili. Jodi a, sa k ap pase nan kominote ayisyèn nan, li konsène m, li konsène w, li konsène nou tout. Ki vle di, nou pa konnen, kesyon n ap poze tèt nou, n ap mande, èske se ne Ayisyen ne pou l soufri, èske se ne Ayisyen ne pou l pase mizè? Rezon, paske tout nasyon k ap viv Chili yo la, ki nan difikilte, yo bezwen sètifika de bòn vyeyès la, anbasad peyi yo ki nan Chili a, yo regle sa pou yo trè trè rapid, yo ba yo l sur le champ. Men, s on bagay ke m pa ka konprann, s on pwoblèm nan nasyon pa nou an, siemple Ayisyen toujou ap soufri, pa gen anyen k fasil pou Ayisyen, tout sa pou Ayisyen regle s on difikilte, whatever peyi Ayisyen ap viv, tout sa pou l antreprann, li toujou gen yon difikilte, li toujou gen yon enkonvenyan. Prezidan Jovenel, jodi a, nou vin fè yon ti pale avè w. Quand il s'agit la président de la République, sa vle di ou gen manda pou pran reskonsablite ou an chaj. Ou mete yon anbasadri nan Santiago, Chili. Mezanmi, anbasad ki nan Chili a ki di ke pou Ayisyen an, travay la pa fèt. Ayisyen ap soufri anpil isit. Ou menm ki Ayisyen ki nan Chili, mwen kwè w ap ede nou pataje videyo a jis pou wè si, paske nou konnen vwa nou pa sifi pou rive nan zòrèy Jovenel. Men nou konnen ou menm Ayisyen k ap swiv nou, ki anba chanèl la, nou kwè w ap ede nou pataje videyo a pou jis pou l ka rive jwenn Jovenel Moïse. Prenons le cas, yon sètifika de bòn vyeyès. Piñera mete pinga, san ou pa gen sètifika de bòn vyeyès sa l p ap ba w rezidans. E dayè Chili pou gon ti po opòtinite nan peyi a, si w pa gen sètifika de bòn vyeyès la pou w jwenn rezidans la, sa vle di ti kanè 1 an temporalidad yo ba ou a, li pa ka fè anyen. Gon seri de travay w al ladan yo, depi w rive se kanè 1 an ki nan men w, ou gen tout chans pou yo pa resevwa w. Sa vle di ou pa kalifye pou djòb la. Men omwen, si nou deja gen sa k Ayiti yo nou p ap regle anyen k serye pou yo mesye. Men sa k deyò yo, nou ta ede yo, nou ta sipòte yo. Paske, tou dènyèman la m ap gade, yon pil Ayisyen ki leve k al Ayiti ki kite Chili. Mwen, erè m p ap janm fè nan vi m. Whatever jan sitiyasyon Chili ta prezante, depi se pa Piñera ki depòte m volontèman, mwen p ap janm kite Chili pou m al viv Ayiti. Rezon. Petèt ou menm, ou gendwa pa konprann pou ki rezon k fè m di l. Premyeman, Ayiti pa gen ensekirite, pa gen travay. Vi w an je. Yon vi de merd. Pa gen kouran, pa gen dlo. Edikasyon an se yon tèt chaje. Pase kounye a, jenès la demisyone nan sa yo rele edikasyon an. Men, omwen, Chili la l bay yon pakèt opòtinite pou moun viv byen. Byen ke n ap soufri, se vre. Men mwen menm, m vin di, sètase pou Ayisyen. Paske si nou pa pale, ki moun k ap pale pou nou? E premyèman, m ap gade videyo, mwen wè kote Jovenel grad, de mete plis grad sou moun, sou anbasadri isit Chili a. E pandansetan travay yo pa fèt. Prezidan Jovenel Moïse, travay anbasadri Chili a p ap mache byen. Li p ap fonksyone byen. Prenons le cas, yon moun ou bezwen sètifika de bòn vyeyès, ou pa ka jwenn li, w al fè yon anprent, yo mande w fòk ou peye nan Banco Chile anvan. E lè w fin peye a, y ap pran kenenpòt mwa, mwa edmi anvan yo resi ba w randevou a. E lè w resi jwenn randevou an atò, kounye a la pou voye w pou transmèt anprent sa Ayiti ankò nan DHL ki pral pran pil tan ankò tout tan sa, e tlamite Ayisyen yo an reta. Sitiyasyon an vin parèt pi konplike. Ou di Ayisyen pou yo desann Ayiti a avèk wou, avèk rach, se sa y ap fè nan peyi kote yo ye a. Men èske w prepare travay ki te pou yo deja? M ap gade nan yon pòs kote yon Ayisyen k ap rache kawòt isi, li gen yon lòt Ayisyen ki di si pou l dyaspora se sa a pou l fè, prefere ke l pa dyaspora. Men san teni kont li pa konnen si te gen sa Ayiti, Ayisyen pa t ap vin pase mizè Chili. Ayisyen pa gen pwoblèm menm si l gen 30 an, l gen 40 an, li stil sou kont paran l. L ap dòmi leve pou manman l, papa l degaje l pou l ba l manje. Lè l rive pi devan sitiyasyon an vin pi grav oubyen swa manman sa tonbe l mouri, papa sa tonbe l mouri, li lage nan vòlè, li lage nan gang, li lage nan kidnapin. Paske w ap viv nan yon sosyete kote yo pa aprann ou, yo pa enstwi w, ou sipoze travay pou pran swen tèt ou. Prezidan Jovenel fè yon bagay pou Ayisyen ki deyò, ki nan la dyaspora. Paske nou soufri ase, nou soufri twòp, nou pa ka sipòte ankò. Di yon mo pou Ayisyen, paske se prezidan w ye, se ou ki nan tèt gouvènman an. Mwen kwè depi la prezidan de la repiblik pale, sètou, pa pran de je w ap gade, ou konn tout soufrans Ayisyen ap andire nan Brezil, nan Chili, nan Sendomeng. E youn nan bagay ki fè mwen di, m pa konn kile Ayisyen ap sispann pase mizè. Ayisyen ipokrit anpil avèk tèt yo. M ap gade lotrejou, yon ti dam yo kidnape jis yo touye li. Yon pakèt atis pran sa kòm yon politik, y ap pran pòz wi se Evelyne yo te renmen, y ap pral depoze jèb, depoze flè. Se sèl nasyon se lè w mouri yo ba w valè, men lè w vivan yo pa ba w regle yon mèd pou yo. Jounen jodi a, nou pran rezo sosyo a pou nou denonse sa k ap fèt yo ki pa bon an, w ap toujou wè ou pa bay sa valè. Men kite kou yon moun mouri, se lè a nou pral pran kadav la, n ap fè politik, n ap regle bagay politik nou, n ap di wi moun, peyi a pa ka mache konsa, peyi a pa ka sesi, peyi a pa ka sela. E pandansetan, menm Evelyne Sincère sa a, e pil atis yo pral depoze flè a, papa l te fè anons la pase, l te bezwen 15 mil goud ayisyen pou l te fè, pou yo te lage l, pou yo te libere l. Li te pase anons la legliz, li pase l avèk anpil pwòch, li pa t ka jwenn li. Menm moun sa yo, ou wè jounen jodi a k al depoze flè a, menm yo menm yo te tande lè yo t ap mande 15 mil goud la pou yo te libere tifi a. Sa vle di se sèl nasyon, se lè w mouri ou gen valè. Men toutotan w vivan, pa gen moun k ap konn sa w regle, yo pa bezwen konn si w manje, yo pa bezwen konn si w bwè. Antouleka, Prezidan Jovenel, Ayisyen ap andire yon soufrans ki vrèman di nan lakou Chili pou koz sètifika de bòn vye mès. Nou di sètase, nou di nou pa kapab ankò. Fon jan pou nasyon sa, fon bagay pou Ayisyen, paske nou pa ka sipòte ankò. Sa pa dous pou nou ditou. E nou kwè ou gen kontak Piñera, paske se prezidan de la repiblik ou ye, w ap gen tèt a tèt avèk Piñera. Pa sèlman rete pou ap di Ayisyen vin sesi, vin sela. Sa k nan men w yo pa ka fè anyen avè yo. E nou menm lè nou ale, sa w pral fè avè nou? Men kote nou ye a la, nou ka fè 25 goud pou nou manje, pou nou ede pitit nou an Ayiti. Men si n rive Ayiti, ka vin pi mal, ka vin pi anpire. Fè yon bagay pou nasyon ayisyen an. Paske tout lòt nasyon yo ki Chili la, se la Chili yo regle sa y ap regle a pou yo. Yo pa voye l nan peyi yo. Prezidan yo pran sa an chaj, yo ede yo. Lè gen yon difikilte k pase lòt nasyon yo, prezidan an kanpe, li fè yo ba yo valè. Wadèvè frekan Chili an ta fè avèk lòt nasyon yo la, prezidan peyi yo tou prèt pou li revandike. Men ou menm, èske w demisyone nan kad prezidan an? Èske w demisyone pou ladyaspora k ap soufri amèman an? Jiskilè Ayisyen ap sispann pase mizè? Jiskilè Ayisyen ap sispann soufri? Jiskilè Ayisyen ap sispann pran imilyasyon anba men lòt nasyon? Di m jiskilè n ap santi pou nou di wi monchè pèp sa l soti nan lamizè, nan lapovrete, nan imilyasyon. E nou te kontan avèk ou, se Madam Ketly Augustin Poléis. E si w renmen videyo a, kòmante, pataje. Ou menm ki tonbe sou chanèl la premye fwa, pa ale san ke ou pa abòne. E tchaw pou yon lòt videyo. Mèsi. Pataje, kòmante, like.